Gade Izo pou nou wè. Vant Izo anfle, men pat nèg anfle pase Izo malad. Hein? Kounye a Izo malad li pran. Ou di l malad wi. Wi li pran, e pa konsa kondisyon an te ye. Izo kòmsi e mouche m li te ye. Hein? Kòmsi e mouche m Izo te ye. Chèf gang Izo wi. Wi. Men kounye a m wè Izo deraye. Pa sa Izo te di m. E pa t konsa l te di m. Mwen m konnen e dè lavi miyò l te vini, men kounye a se dè lavi, se detwi l ap detwi peyi a, li fin kraze peyi a, li kraze Pòtoprens, tout moun nan leve kouri, ap fè yon bann bagay pou l pa t fè. Ou di m pye misye anfle, vant li anfle? Wi, pye misye anfle, vant li anfle. Kounye a atò li nan plat bòl li kounye a atò, li pa konn kisa pou l fè. E koun pou kounye a, nenpòt polis ki vle, si w vle kounye a w ka antre kay Izo, w ka fè l sa w vle. Pase l pran nan rete trankil atò. Se pa tout w ap pale la non. Wi, li pran nan rete trankil atò. Konnen w pa konn jan Izo mechan an. Oh, anben jan Izo mechan an, men kounye a m rale pren an. Pren Izo a. Hein? Men mouchwa pren Izo a, men mouchwa, men mouchwa. Tout lajounen l te konn ap siye figi l ansanm avè l. Men jodi a m rale l. Jodi a m rale l. Al mande l si l pa t gen yon mouchwa konsa l te konn ap siye figi l. Anben kounye a jodi a men l nan ponyèt mwen, men m rale l. Kounye a manda l bout, manda l bout. Wi, manda l bout. Sa vle di la leta ka touye Izo la? Wi, nenpòt polis ki vle kounye a nou mèt antre paske Izo li menm kounye a se, kounye a e lè l l ap kontwole, kounye a e sou segond li ye. Pren sa m te ba li a. Menm granmoun nan pa t ka fè l anyen menm. Men kounye a la menm rale l. Kounye a m rale l. Wi, kounye a m rale l. Avèk pwen sa a, dwòn nan pa t ka fè misye anyen. Non, li pa t ka rive. Oh, tout lè w wè l t ap souke kò l li nan dwòn, tout se isi, tout se laba l. Li pran lari jan l vle. Anben kounye a pa gen pran lari. Kounye a se nan kwen l, nan kwen l rete. Se gwo koze wi. Wi, se nan kwen l rete. Leve mouchwa a pou nou wè, ou di n sa se mouchwa pwen. Wi, men ni, men mouchwa a, men mouchwa a. Men m pa kwè non. M ka ba nou prèv a mouchwa a. Fè yon mirak avèk mouchwa ki kondisyon Izo a. M ap moutre nou. M ap moutre nou kote gen pwen. M ap moutre nou kote gen pwen. M ap moutre nou kote gen pwen. Nou wè nou pa wè anyen. M ap moutre nou kote gen pwen. M ap moutre nou kote gen pwen. Ou te mèt nan dòmi ou fò rele. Di lwa nan bitasyon an fò reveye. Ou te mèt nan dòmi ou fò reveye. Di lwa nan bitasyon an fò reveye. Ou te mèt nan dòmi ou fò reveye. Di lwa nan bitasyon an fò reveye. Ou te mèt nan dòmi ou fò reveye. Di lwa nan bitasyon an fò reveye. Ou te mèt nan dòmi ou fò reveye. Di lwa nan bitasyon an fò reveye. Te mèt nan dòmi ou fò reveye. Di lwa nan bitasyon an fò reveye. Ou te mèt nan dòmi ou fò reveye. Wi. Sa k pase menm? Yon mouchwa ak ladann se kondisyon mouchwa. An pren an gentan fèt la? Wi, pren an gentan fèt. Hein? Wi, pren an gentan fèt. An verite m pa kwè manbo. Wi, pren an gentan fèt. Ba nou wè, ba nou wè. Ou bezwen m moutre w pren an? M pa kwè. Ou pa kwè? Non. Hey! Se yon mouchwa mwen met ladan l. Ah! Gas manbo. Mezanmi! Gas manbo, gas manbo. Sa bagay sa ye la manbo? Li menm nou wè. Hey! Mezanmi! Men dyab la. Sa se kondisyon ki te nan ponyèt Izo a, men ni. Manbo, pa vanse sou mwen bagay sa non. Wi, men ni. Men ni, sa e kondisyon an. Mwen pa menm koulè mouchwa a vrèman vre. Wi, sa se kondisyon ki te nan ponyèt Izo a, men ni. Hey! Ou pa fè bagay sa manbo. Non, men kondisyon an. Mezanmi gade yon manbo. Men kondisyon an, men kondisyon. Kondisyon ki te nan ponyèt Izo a, men l nan ponyèt mwen, men ni. Hey! Men kondisyon an. Men e bon pou l mwen la wi ankò. M pa konn sa l ye non. Mwen m pa konnen, paske se kondisyon an li ye. Hey! Se kondisyon an. Vire sèkèy la pou nou wè, paske yo ka di nan sèkèy la li ye. Non. Alon lakou. Konnen nan pwisans mwen ka te mirak sa manbo. Wi, paske nan lakou pa nou, se lakou granmoun pa jwe. Se lakou granmoun pa jwe. Depi w antre nan lakou granmoun pa jwe. Non, depi w antre nan lakou granmoun pa jwe, se tout sa l ye nèt. Bon, manbo mwen gen, nòmalman, bon, pa gen pwoblèm, nou wè aksyon ki gen la. Wi. E bon, kouman lèt lajan la a? Wi. Ki lajan sa menm? Sa se kondisyon ki nan lakou a. Se kote, an nou di tout bandi izo yo. Sa, ki sa yo fè menm? Jwenn mwayen, yo kouri dè pòv malere ki te gen kay yo, ki te gen tout afè yo. Y ap fè yon bann sa k pa sa. Men jodi a, malere yo fè m pa, bandi yo jwenn mwayen, yo fè m pa ka jwenn kliyan. Hein? Yo fè m pa ka jwenn kliyan. Yo fè m pa ka jwenn kliyan ankò. E mwen m nan lakou pa m. Dyaspora yo vin pè peyi a. Dyaspora yo vin pè peyi a. Kounye a m jwenn mwayen, koz izo m pa ka travay, m pa ka jwenn kliyan. Men malerezman, kounye a la. Malerezman pou li, donk vant li anfle, li malad. Wi, kounye a la, vant li anfle, li malad, men kounye a m pran souf ansanm avè l. M pran souf ansanm avè l, kounye a nou menm, kounye a li menm, mwen m tèt mwen frèt. Anpil vèditè, donk, ki konn ap travay a distans, yo ta renmen antre nan peyi a. Wi, yo ta renmen antre nan peyi a la. Kounye a la, sa se kondisyon vèditè yo. Konbyen kòb li ye la, manbo? 3 milyon dola la. Yon lòt lajan la ankò? Wi. Oh oh. Li pa jwèt non la. Wi. Men, Vèditè a te di nou w ap voye kondisyon ba li jodi a, e pou sa deplase nou. Men èske w ap voye l ale maten an la? Non, nou menm nou pa fè espedisyon lajounen. Se a minwi, lè etwal minwi an leve, nou menm nou espedye kondisyon sa a. Oh! Sa vle di lè etwal minwi an parèt nòmalman se lè sa nou. Wi, se lè sa nou espedye. Paske nou menm kondisyon pa nou an, espri sa yo pa wè lajounen, se lanwit. Se depi w wè l fè minwi, lè w gon kondisyon pou leve nan lakou a, depi w wè l fè minwi, ou menm ki bezwen resevwa kondisyon an, depi w wè l fè minwi, jou pa w la, pa dòmi. Paske tout preparasyon mèt fèt, donk w ap voye lajan. Tout preparasyon w ap fèt, ou mèt fè tout preparasyon lajounen, men depi w wè l minwi tapan, se lè sa kondisyon ap antre nan lakou. 2 milyon l ye. Ok. Bon, e travay la konn bloke nan lakou lakay ou? Non, travay pa bloke nan lakou lakay mwen. Ok. Men, pale nou non, kòman kondisyon yo ye, sitou bòlèt la. Anpil moun pèdi kòb yo nan kesyon chache bòlèt. Èske ou bay bòlèt chak jou? Non, nou menm nou pa bay bòlèt chak jou. Kondisyon an pa konsa. Nou menm, lè espri a pase nou lòd li genyen, pa nan mwa l kapab ba nou yon kondisyon 3, 3 bòlèt nan mwa a. Men nou gen yon kondisyon bòlèt k ap leve nan lakou a, premye avril. Le premye k ap vini. Le premye avril a, se manch long, se manman penba k ap gen nan lakou a. Ok. Wi. E kèlkeswa kote moun nan ye a? Kèlkeswa kote w ye a. Ou te Ayiti, ou te Sendomeng, aletranje, nenpòt peyi w ye a, nou menm kondisyon an se premye avril ye nan lakou a. Pale n de kondisyon yo non, pale n de ki travay ou fè la, pase nou wè pil chandèl, bagay, pil koze mistik la wi. Nou menm nou fè tout kalite travay nan lakou a. Tout kalite travay nou fè nan lakou a. Lè w ap pase pa bò isit, w ap gade nou. Nou menm nou genyen. Apa gon basen la manbo? Wi, nou menm nou gen basen sa. Sa se basen Mèt Kengle sou basen sa. Sa se yon. Wi, basen gon jou pou antre la pou jwenn li plen san paske gen moun. Wi. Basen sa wi. Wi, basen sa l konn plen san. San nou pa tchwe bèt epi l plen san. San ke nou pa tchwe bèt paske gon kondisyon, gen yon moun ki gen yon bagay pou l fè yon lòt vèditè, epi kondisyon an vini, lè kondisyon an vini, se la, se ladann nou pike, se lè nou pike nou fè kondisyon. Bon, e pale n de travay yo non, manbo, poko pale n de travay yo non. Non, pou travay nan lakou a. Ki travay ou fè menm? Nou menm nou fè tout sòt kalite travay. Nou bay eskont, nou fè sakrifis. E ou menm tou, kèlkeswa peyi kote ou pe kapab ye a, travay ou bloke. E moun ki gen fanm ale kite yo, Non, si va e ti bagay li, si e ou, si yon nèg ou gen madanm ou ale kite ou, depi ou antre nan lakou sa, rete trankil. W ap rale. Woy! Bon, se sa. E moun ki travay bloke yo tou, manbo? Èske ou debloke travay? Travay ou bloke, bon, pou nou menm sa e ti bagay pase, men e ti bagay nan 3 jou nou regle sa. Lè ou wè madanm ou kite w, o mari ou kite w, ou bezwen rezoud sa. Nou menm ti bagay sa e nan 3 jou nou menm se nou menm nou pa chita sou chèz fè anpil tan pou travay sa non. Humm travay bloke yo? Wi travay bloke yo e pase nou pase men ladan yo. Bon bon antretan apa l ret anndan la pa janm deplase? Non. Lakay li l ye? Wi e lakay li l ye. E lakay li l ye. Men se t on bon poul vre manbo lè konsa li gentan kouri. Woy li t atche li t ale lontan men non sa se kondisyon an. Bon mezanmi. Sa se pwen. E ou travay ak madjigan tou? Oh. Si yo rele yo pa jwenn ou, y ap jwenn Badikan. Wi, y ap jwenn Badikan. Depi yo rele manbo a, yo pa jwenn li. Paske manbo a tèlman ekipe. Manbo a ekipe anpil, paske manbo a pa janm jwenn tan. Si ou ka rele m ou pa jwenn mwen, m anba dlo. Paske kondisyon yo konn anpil nan men m, gen kèk kondisyon se anba dlo m al chèche yo kay mèt mwen pou m kapab travay. E menm lè ou gen dwa rele m ou pa jwenn mwen, men w ap jwenn Badikan. Anben, Badikan ka bay kontak la? Wi, Badikan ap bay kontak la, paske mwen m tèlman konn ekipe, m konn chita m sou sèvis epi m ap kabicha. Bay kontak la non, Badikan. Nimewo a se 39 95 73, plis 509 39 95 73. Kèlkeswa kote moun nan ye a, rele manbo a. Kèlkeswa kote ou pe kapab ye a, rele m epi apèl videyo. Kèlkeswa kot peyi kote ou ye a, ou kapab kontakte manbo Mèland. Apèl videyo. Apèl videyo, apèl videyo.